li vin isit, se sa k pase, se sa m ap pran. Ou konprann? Lè m deside mete l deyò lakay mwen, sa vle di yon move moun mwen vin ye. Non. M fè ti videyo sa a la pou m montre nou depi samdi l te dwe sòti, jodi a lendi maten, men tyòk lan. Li pran yon pakèt bagay li te met anba tyòk la pandan m kòmanse ap fè videyo, l kòmanse retire yo, n ap wè tout bagay yo. Ok? So m ap fè videyo an mwen menm pou m ka gen prèv, pou m ka gen tout bagay, paske lakay mwen pa gen moun fou, pa janm ka gen moun fou, m bezwen Fenson deplase pou m ka konn kisa k ap fèt. Ok? Paske misye deside pa pase. Yes, m ap fè videyo pou m voye bay moun menm. Paske ou pa moun. Ou pa moun. Non. Wi, mwen menm ki fè w antre isit, wi. So w pa bezwen isit? Enben w p ap gen kat cheri. Ou pa bezwen isit. Ou pa gen, ou pa bezwen isit. Se pou 2 zan w vin isit. Ou pa bezwen isit. Yes, enben se sa m di w. Sa w gen pwoblèm la. Bon m mete w deyò. Ou sòti.